Kèt mesye, yon peyi di menn. Gad yon ti kal manba m gen nan men m, men. Wouch, bouchon, ayayay. Gad yon ti kal manba m gen nan men m, mesye. Kounya la m pa ka jwenn anyen pou m manje ansanm avè l. Mesye o! Kounya si m te jwenn yon bon zanmi m ki t ap pase la, m ta ban m kòb pen al achte pen oubyen li ta al achte pen, nou ta manje l ansanm. M kwè m pa ta jwenn yon nèg mwen t ap pase la, mesye. Bon, ban m tann, ban m gade m wè, ban m swiv pou m wè si m pa ta jwenn yon nèg. Ban m swiv. Ti Solèy! Yo! Woy! Gad Ti Solèy! Zewo tolerans! Zewo, zewo, zewo tolerans! M pa wè w menm non menn. Non, nou pa wè vre non baz. Yo, fon ti chita non menn. Ou wè m gen manba menn. Gad misye gen manba vre. Fon ti chita. Men, li met wè kè m kontan. Yo, ban m di w yon ti pawòl menn. Ou wè la, mwen gen manba, men m pa gen pen. Ban m di w yon ti pawòl. Ou wè lontan, ou mèt. Pa pale, pa pale. M ap pale avè w. Ou wè lontan, e vant ou k konn plen pou gen dyare. Kounya la, gaz pa, kounya la pa gen vant plen ki pou bay moun dyare ankò. Se gaz ki ba w dyare. Ou wè lontan y ap di w konsa o manba bay moun dyare, gaz pa ba w tan kounya pou manba ta ba w dyare. Tèlman peyi a gen gang. Solèy, pandan m ap di w sa baz, e grangou m grangou m di bon m sot deyò a m wè sa m ap jwenn la menn. M gen manba, m pa gen pen. Solèy, ban m di w, m tèlman grangou la menn. A monchè mwen m pi grangou, èske w gen kòb? 50 goud sèlman m gen menn. A men ki t al achte pen an monchè? E manman m wè k met 50 goud la sou tab la, m nik pran l. Al achte l, manman pa bezwen konn kot ti 50 goud la fèt. Lage pye w. Lage pye w, m ap tann ou la. M ap tann mwen la wi. Ti Solèy tann mwen la wi. A bon m di w m ap tann ou. Si w pa al achte pen sa m ba w. Ale. Pa pale, lage pye w. M ap tann ou. Kèt. Epi mesye m santi vant mwen ap bouyi la wi menn. Men m gentan gen dyare wi menn. Tèlman twalèt la gentan tèlman kenbe m di kèt bon mwen. Si m al avèk manba, misye ap panse m ale. Sa m ap fè? M ap kite manba a la, m al nan twalèt. Lè misye vini, l ap tou wè m pa ale. Gama gen dwa konnen ale m ale, men boutèy la fè l wè m pa ale, paske m poko ka fini bagay sa. Lontan e vant plen te bay moun dyare, kounya e gaz. Mesye, kounya Ti Solèy ap tann mwen anpil wi menn. Kot misye? Ti Solèy! Misye pa lwen non, paske menm anba atè a. Mesye oo! Lavi a chè vre wi mesye. Ti mato bisit ou konn achte pou 10 dola, kounya w ap peye l 25 dola. Sèl 50 goud la m te gen, gad sa yo ban m pou 50 goud la. Fò m ta al chèche misye? Non. Fò m goute nan bagay la anvan, paske m pa vle mete l atè a la, epi pou m pèdi nèt. Kaka. Wouy. Bon, li mèt, m pa ka di m ap pèdi nèt. Lè ti solèy vini, m ap di m te gentan pran ti kal. Paske pen pou mwen, kòb mwen pou mwen. M al chache misye. Misye di m l ap tann mwen la, sèl 50 goud la m gen misye fè m al achte pen an la, kot misye fè la menm? Men misye pa yon kote ki lwen non, paske m wè m anba atè a. Ti Solèy! Kèt menn. Ti Solèy wi! Yo, Jòkma! Ti Solèy! Jòkma! Woy! A, e dyare m genyen menn, talè m ap vin jwenn ou. Ou nan raje a? Wi. An ben oke, degaje w, m ap vin, m ap tann ou, m ap tann ou. An ben oke, oke, pa tann. Oke. Eh! Gade manba, gade pen nan lari chè sa, peyi di sa. Kyèt menn. On lavi di moun jwenn manba, pen ap fè tenten met atè. Waw! Gad! Ti pistach ki fè l. Ti nèg la pran. Pa gen moun k ap pran. Men, gade misye men. Yo, bon m di, lavi chè fè nou manje atè men. Poko ba l kout tire. Non, la poko ba l kout. Misye fè m, misye fè m. Li pa gen lavi. Yo, gade yon manba men, gade yon manba men, yon manba m met la yon pen misye pran. Si l te gen mèt se pa la l t ap ye non men. Si l te gen mèt se pa la l t ap ye. Lavi chè fè nou manje atè. E paske m te atè a vin touche m. Paske m te atè a vin touche m. Men misye fin manje. Paske w te atè. Paske m te atè a vin touche m. Ba l ala bouch. Manman w, madanm. E ou m te bezwen w menm. Depi ti solèy pran kou pa.